Salut à toutes, salut à tous, bienvenue nan 15èm epizòd Jessy Talks sou chanèl YouTube mwen an, podcast sa ki ap abòde plizyè sijè, men notamman mizik. Jodi a n ap pale de yon sijè ki, kòm lòt sijè yo byen si, enpòtan osi pou n eseye konprann yon seri de konsèp nan mizik ke jeneralman an Ayiti nou galvode, nou mal itilize. E sitou avèk rezo sosyo jodi an la ki gen anpil avantaj, men konpare a avantaj ke rezo sosyo ba nou, pa gen anpil enkonvenyan, pa gen anpil konparativman a avantaj ke nou resevwa nan fason pou nou kominike, nouvèl fason de kominike sa. Malerezman gen de moun ki vin gen vwa, ki vin gen odyans e ki kapab ap endui anpil moun an erè nan fason y ap abòde yon seri de tèm ke yo pa metrize byen. Ebyen, jodi an n ap pale de yon mo ke yo itilize anpil nan mizik an Ayiti, se lejann. Ki lè yon moun se yon lejann nan mizik? Ki lè yon gwoup se yon gwoup lejandè nan mizik? Ebyen, kòm dabitid, chita byen rilaks, epi n ap retounen pou n pale de konsèp sa a ki se lejann nan domèn mizik. A toutalè. Nan tout domèn, swa spòtif, atistik an jeneral, w ap jwenn de moun ki diferan. Yo nan yon lòt kategori. Yo pa anpil. Yo pa anpil ditou. Donk, nan spò, si w pran foutbòl, ou pran baskètbòl, ou pran tenis, pratikman tout disiplin spòtiv, w ap jwenn gen de spòtif ki totalman diferan nan akonplisman yo, nan sa yo fè. Yo pa gen moun ki janm egale yo, oubyen yo nan yon ti gwoup ki tou piti, trè restren, sa k rele yon gwoup diferan, totalman diferan de lòt yo, ki pa anpil, ki akonpli de bagay ke anpil lòt moun nan disiplin sa pa ka akonpli. Yo rele moun sa yo de lejann. Nan mizik tou, nan chak jan mizikal, w ap jwenn de mizisyen ki yo menm akonpli de bagay ke nan domèn sa pa genyen anpil moun ki akonpli yo. Swa atis solo oubyen gwoup miziko. Donk yo pa gen anpil ki rive fè akonplisman sa yo, ki kreye sa yo rele yon legacy konsa. Donk moun sa yo, yo rele yo de lejann. M kapab yon ti jan kontekstyalize pli fasil. Tout moun la ki gen petèt antre, dizon, plis ke, ann di plis ke 35, 36 and up. Donk moun sa yo se de moun petèt ki te konn lè te gen sinema ann Ayiti, lè n te timoun. Yo te konn al nan sinema. Paske m kwè Imperial oubyen m pa sonje Paramount, se pa de sal de sinema k fèmen lontan. M kwè se bagay ki gen apeprè 20 an. Donk yon moun petèt lè l te nan 10 an, 12 an, yo te konn mennen l nan sinema. Mwen menm se te le ka, m te konn al nan sinema lè m te timoun. So, lè w al gade yon film nan sinema lontan, sitou film karate yo, ou konn lè w wè yon aksyon ki enkwayab. Kòm timoun, ou wè yon moun ap sot anlè, l ap tonbe anba, karate, l ap fè yon seri de so periye. Donk, aprè w konn di, a, sa se lejann. Se nivo akonplisman an, li vin enkwayab. Ou di imen pa ka akonpli yon bagay konsa. Donk, li vin lejann pou ou. Donk, menm nan kreyòl la, lè yo di w yon bagay lejann, se yon bagay ou pa ka kwè ke l ka egziste vrèman. Donk, se konsa tou nan mizik. Ou pa annik rete konsa paske yon nèg fè yon videyo, l fè 1 milyon views, ou di se yon lejann. Non, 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 non. Gen de karakteristik pou ki detèmine ke atis sa, gwoup sa, li lejandè pandan vivan l e ke lè l mouri, l kite yon legacy, yon eritaj ke anpil lòt moun, anpil lòt jenerasyon aprè l pral enspire de li de fason pozitiv. Paske ou kapab enfliyanse yon moun, men pa de fason pozitiv. An di w se yon nèg k ap fè, k ap di anpil betiz sou rezo sosyo. Ou gen 20 000, 30 000 moun k ap gade w. Sa ka rive gen anpil lòt jèn ki anvi sanble avè w, l gen 20 000 moun, 30 000 moun tou. Èske sa fè w de ou yon lejann? Paske se de movèz egzanp ke w ap bay. Ilèvrè yo wè rezilta, rezilta ou vin gen kòb, etsetera, ou gen bèl machin, ou gen bèl kay. So li enspire anpil lòt moun fè menm chemen sa tou. Pou l kapab gen kòb la, men chemen sa se pa li ki pozitif, li pa itil la kolektivite. Pou konprann byen sa m ap di nou la. Donk nou pa gade sou kantite views yon moun fè, popilarite l pandan l vivan, pou n ap di l se yon lejann, paske gen anpil karakteristik ki detèmine yon moun se yon lejann nan yon domèn. Ok? Ann pran foutbòl, jis yon egzanp. Lè w pran de nèg tankou Messi oubyen Ronaldo, CR7, menm lòt Ronaldo a tou, R9. Ebyen, se de moun ki fè de akonplisman nan foutbòl la. Bon, m mete Pelé tou nan kategori. Gen anpil nan foutbòl, ok? Men se de moun ki fè de akonplisman nan foutbòl la pou peyi yo e pou spò la an jeneral, yo vin de lejann, swa vivant oubyen aprè yo mouri. Donk, gen de lejann se pou peyi a. Gen yon nèg, nou gen dwa deside nou di w pou foutbòl ayisyen an, lefètke Manno Sanon nan 74, nan koup di mond 74, menm lè Ayiti te fè yon gòl devan Itali, men li break yon rekò ke Dinozòf kòm gardyen pa t janm pran gòl pandan konbyen minit m pa sonje. Enben misye kapab pou foutbòl ayisyen an se yon lejann, men li pa yon lejann nan foutbòl entènasyonal, o nivo entènasyonal. So fò n konprann yon moun kapab yon lejann pou kominote w, pou enpak ke w gen sou kominote a, swa lokal ou nan dyaspora, ou vin se yon lejann lokal. Men kounye a si enpak sa a etann li vè d'autres communautés, d'autres ethnies, ou vin yon lejann entènasyonal. Jodi an la, Messi, Ronaldo, Neymar, m pa konnen lòt jwè ki trè popilè, kote gen anpil lòt ti jèn nan lòt peyi ki pa menm konn pale lang yo, enspire de yo pou yo vin gran foutbolè tou. Se de moun ki gen yon enfliyans pozitiv an jeneral sur l'ensemble de la planète Terre. Donk se de moun ki te lejandè o nivo planetè. Donk pou n konprann byen konsèp la. Men an nou gade ki karakteristik patikilyè ki kapab detèmine yon moun oubyen yon gwoup miziko, yon gwoup mizikal se yon lejann vivan pandan w ap jwe. Ok. Premye a se talan. Talan an li endiskitab. Ou pa ka yon lejann nan yon domèn, ou pa gen talan nan domèn nan. Donk se pa tankou yon nèg vin la, li pran yon mikwo, l ap fè fos nòt, men l ap vole, sote, ponpe, frape kò l atè, epi gen 20 000 moun k ap frape kò atè tou, li pa konn chante, l ap detone, li pa nan akò la, epi nou di l se yon lejann. Nou di l gen talan. Atansyon, li kapab gen yon fòm de talan, wi, pou l lage kò l atè, sote, ponpe, men nan mizik, nan chante de fason entrensèk, talan entrensèk la, talan k pa abiye a, li pa genyen l. Donk talan an se pou l inanim. Sa vle di tout moun konprann e aksepte ke moun sa l konn chante. O nivo de la tessiture, de tonalite ki kapab pran nan mizik, wotè l ka rive, sa ki kantite oktav ke l kapab pran nan yon nòt. Donk tout sa yo detèmine ke moun sa gen yon talan entrensèk. Lè w mete l konsa, leve nan maten l ap chante san ke l pa t al lekòl, li pa konn sa ke li konn chante, se yon talan natirèl lakay li. Donk moun sa li gen talan. E talan fò l mache avèk sa ki rele disiplin. Si pa egzanp ou se yon nèg ki gen yon talan natirèl pou le chan, donk ou konn chante, sa vle di m kapab pran nenpòt pyano la, m ap fè yon akò, otomatikman sou akò la, byen ke w pa t al lekòl, men zòrèy ou gen yon talan ki fè ke otomatikman w ale sou akò ke m ap jwe a. Epi, paralèlman, w ap pede bwè tafya, fimen sigarèt jeneralman, l ap afekte kòd vokal ou. Donk ou pa gen disiplin pou kenbe talan, ou pa fè dè egzèsis voko pou amelyore talan. Se menm jan nan foutbòl, yon nèg kapab gen yon talan natirèl pou l jwe boul, li konn jwe boul. Lè l pran boul se yon atis, li gen yon vista nan boul la, men li pa al antrene fasil. Li pa vle antrene, l ap bat nay, donk otomatikman l ap pral afekte talan sa. Donk dire de vi foutbolè sa trè kout, nou gen anpil egzanp. Donk talan fòk li inanim ke tout moun konnen li konn chante. M ka pa renmen w paske m fanatik yon lòt chantè, m pa vle rekonèt piblikman ke w konn chante, men lè m lakay mwen pou kont mwen, m ap gade tèt mwen nan miwa, m di a misye konn chante vre menn, misye konn chante. Donk fòk talan li la. Ou gon talan, tout moun konnen w gon talan nan domèn ke w ap egzèse a, swa kòm gitarist, paske w kapab yon lejann nan de la guitare, ou kapab yon lejann nan pèkisyon an jeneral. Donk kòm nou ti jan konsantre n sou chantè, donk talan yo wè l, gwoup la, yo estime ke gwoup sa se yon gwoup, mizisyen k ladan l yo, yo gen talan. Lè w pran de gwoup, m ap rive nan nivo entènasyonal, moun ki konnen, ki konn rock and roll. Lè w pran de gwoup tankou The Rolling Stones, se ou pa ka di gwoup sa yo, chak grenn mizisyen yo se de lejann vivan, tèlman yo gen talan, tèlman yo fè de akonplisman. Donk sa enpòtan, premye aspè a se talan. Fòk kominote a ki deside se yon lejann ou ye a rekonèt ke o nivo inanim ou se yon moun ki gen anpil talan nan domèn ke w ap fè. E nivo talan w pratikman enkonparab nan domèn sa a, nan domèn w ap pwofese a. Dezyèm aspè a se akonplisman. Kisa w akonpli ke moun pa t konn akonpli deja? E akonplisman trè enpòtan, il fo ke nivo akonplisman w, swa moun pa t janm fè l avan w nan nivo w rive a, oubyen pandan w vivan, si w fè 80 tan vivan, pa janm gen moun ki rive nan nivo akonplisman sa a, nan domèn ke w ap pwofese a. Gen anpil egzanp. M ap annik pran yon ti egzanp sou Ayiti, sou konpa a. Lè w pran yon gwoup tankou Tabou Combo, ki, dan lèzane 70, patikilyèman 74, sòti albòm Uityèm Sakreman. Albòm sa a gen yon single ladan l ki rele New York City. Ebyen, albòm sa a, single sa a, li te fè le tour du monde. Li menm rive, lè m di le tour du monde, sòti an single nan plizyè peyi d'Ewòp, pa t janm gen yon gwoup avan nan konpa ki te fè sa. Kote yon albòm similtaneman single la ap sòti an Turquie, an Almay, an Itali, an Frans, an Bèljik, an Swis. Single la ap distribiye atravè lemonn pratikman. Single New York City. M te pale de single deja, si nou swiv nan, si n al nan playlist Jessy Talks sou paj mwen, n ap wè kòman m te defini sa ki rele yon single, m pa bezwen retounen sou li. Donk, epi mizik sa a, li vin antre nan hit parad nan yon gwo hit parade epòk sa an Frans ki te rele Europe 1, ki se yon gwo chèn medyatik, radyo e televizyon. Donk Europe 1, mizik sa antre kòm nimewo 1 ladan l. Men se kanmenm enòm pou yon gwoup ayisyen, menm lè l te baze a New York, men se yon gwoup ayisyen ki pa t gen yon machin pwomosyonèl dèyè li, paske nan nivo politik kiltirèl ann Ayiti, ou pa janm genyen de sipò yo bay gwoup yo, menm jan w ap wè an Frans genyen ministè lakilti, gen de kòb ki dispoze, ki bagay, se diferan. Donk gwoup la pratikman sèl, li, m pa ka, bon, li pa sèl paske li te siyen avèk Universal epòk sa, avèk les Disques Barclay ki vin finalman anndan Universal. Donk gwoup sa gen grenn mizik sa ki se yon gwoup ayisyen, yon ti peyi, epi gwoup la avèk gwoup mizik sa, li antre nimewo 1 nan yon hit parade kote te gen Johnny Hallyday nan epòk sa. Lè n ap pale de Johnny Hallyday, n ap pale de yon lejann vivant, menm lè l mouri, men lè l te la, se te yon lejann de la chanson française, de la variété française oubyen du rock français. Donk, gwoup sa, mizik sa, l antre nan nimewo 1. E similtaneman, te gen yon lòt hit parade an Frans epòk sa, ki te rele Salut les copains. Se te yon jounal, tankou jan Ticket te ye yon sèten moman, kote jèn yo te vrèman, vrèman renmen l, yo te konn li l anpil. Se youn nan meyè hit parade si w te bezwen atenn yon piblik jèn. Ebyen, Tabou Combo te rive nimewo 4 nan hit parade sa, avèk mizik sa. Donk, se yon akonplisman enòm ke avan Tabou Combo e aprè l, pa janm gen yon gwoup ki rive nan yon nivo, atenn yon nivo de popilarite konsa. Paske lè w ap pale de hit parade, se o nivo de popilarite, de playing mizik lan sou, nan playlist radyo yo fè a. Donk, aprè ou vin gen Tabou Combo, se youn nan gwoup, se gwoup konpa ki gen plis mizik ki nan bann orijinal film entènasyonal, notamman yon film ki rele Police de Maurice Pialat, m pale w de grann pwodiksyon fransèz kote Tabou Combo gen mizik li nan bann orijinal film sa. Gen lòt gwoup ki vin gen mizik, men yon fwa. Tabou Combo se plizyè fwa, nan plizyè film. M genyen yon videyo ke m fè o nivo, yon videyo enfòmativ sou mizik ayisyèn ki nan bann orijinal film. M ap mete link lan pou nou anba pou nou kapab gade nan konbyen film entènasyonal Tabou Combo genyen yon mizik ki nan bann orijinal la. Donk o nivo akonplisman, il fo ke akonplisman w yo, yo atenn yon nivo kote pa janm gen moun anvan w ki te fè l e pa gen moun aprè w ki fè l, oubyen trè pe. Si gen moun anvan w, se yon ti klik, se yon ti klèb tou piti kote pa gen anpil moun ki te rive nan nivo akonplisman sa. Paske nan yon jan mizikal kapab gen plizyè lejann. Se pa yon sèl pou ki gen, kapab gen plizyè lejann, menm jan nan plizyè disiplin. Donk akonplisman li enpòtan pou ke nan nivo akonplisman ou, se pa ou te fè yon videyo la, li gen 1 milyon views, paske yon grenn moun kapab ba w 100 views, jan algoritm nan fèt la. Yon grenn moun kapab gade yon videyo plizyè fwa, se pa sou IP, gen de sit ki kontwole views yo apati de IP adrès telefòn ou oubyen òdinatè. Men gen anpil se kantite fwa, kantite tan ou pase w ap gad videyo a. Donk se yon views li ye. Donk gen anpil astis ke ou kapab gen yon videyo nan 2 jou l gen oubyen nan yon jou l gen 1 milyon views. Donk se pa de domèn ki pral pèmèt ke yo kontwole kalite travay ou ki kapab gen yon enfliyans sou moun. Donk li enpòtan pou nou konprann ke akonplisman an se yon seri de eksplwa ke w fè nan domèn sa a ke gen trè pe de moun ki te fè l avan oubyen pa t gen ditou, epi pandan w la tou gen trè pe de moun ki fè l oubyen pa gen ditou, e lè w mouri menm gen trè pe de moun ki vin aprè w oubyen byen ta petèt yon moun kapab rive nan nivo sa. Donk ou mete de rekò la, de rekò pa o nivo jeneralman kantitatif, li la tou. Pa egzanp, yon moun ki gen yon mizik ki chak fwa l sòti yon albòm li nimewo 1 nan Billboard Ozetazini, Billboard se kantite, donk se kanmenm yon bagay, se yon akonplisman enòm, ou pa janm tonbe. Donk li enpòtan pou n konprann dezyèm aspè a se akonplisman. O nivo, si o nivo lokal, si se yon lejann lokal ou ye o nivo lokal, sa vle di ke ou se yon gwoup ayisyen la, epi ou tande ou nomine nan The Grammys, The Grammy Awards, ou nomine nan kategori World Music. Se pa janm fèt ke yon gwoup, m ap pale de konpa, paske Boukman Eksperyans sa te rive ke yo te nomine nan The Grammys. Men nan konpa, sa pa janm fèt pou gon gwoup konpa k ap jwe konpa nomine nan The Grammys. Grammys se kalite ke yo evalye, pa menm jan avèk American Music Awards, li menm se o nivo de kantite, oubyen Billboard Music Awards se kantite. Men lè w nomine nan Grammys, se kanmenm yon gwo akonplisman. Ou kapab ap, lè w ap prezante w, menm lè w pa gen yon di w te nomine nan The Grammys. Donk, yon gwoup konpa ki rive nomine nan Grammys, oubyen yon atis solo ayisyen ki nomine, m ap pale yon atis solo ayisyen ki nan mizik, ke n konprann nan mizik ayisyèn, se pa yon moun ki fèt Ozetazini, ki pa idantifye l kòm ayisyen, oubyen petèt ki di l ayisyen, men pa vrèman evolye nan mizik ayisyèn nan. Sa rive ke gen de ayisyen ki nomine, nou konn sa, oke. Men yon gwoup, m ap pale de konpa pa egzanp, ki rive nomine nan The Grammys. Ann di l ale pi lwen, l genyen nan kategori sa. Donk se yon bagay ki pa janm fèt avan e ki petèt k ap pran anpil tan pou l fèt apre. Donk moun sa fè yon akonplisman lejandè. Li vin nan sa rele kategori sa. Oke, nan nivo akonplisman. E metan si nou pral mete l nan nivo entènasyonal, se yon gwoup ki fè mizik la, m ap vrèman rete nan kontèks konpa, se yon gwoup ki pran mizik sa, jan mizikal sa k rele konpa, li mete l nan yon nouvo palye ke l pa t janm atenn. Li fè yon mizik ki gen yon enfliyans tèlman mondyal, epi li enspire d'autres pays, d'autres musiciens dans d'autres pays vin al dekouvri konpa, jwe konpa tou. Il est vrai gen d'autres musiciens dans d'autres pays k ap eseye jwe konpa, men l pa anpil. Men se pa tankou se yon gwoup ki te enfliyanse yo, se yon gwoup ki te fè yon hit, epi hit la tèlman fè yon tole o nivo mondyal, epi yo vin di fò n jwe konpa tou. Donk, si yon gwoup rive fè sa, li pran mizik lan, li mete l nan yon nouvo palye ke l pa t ye. Donk, gwoup sa fè yon gwo akonplisman. Konprann mo akonplisman an. Se yon bagay ki, o nivo kalite, o nivo enfliyans ke l vin genyen sou lòt bagay, epi l fè anpil moun ap swiv sa w fè a, ke o nivo nasyonal ou o nivo entènasyonal. Twazyèm aspè a se enfliyans. Ki nivo enfliyans ke w genyen pandan w vivan e menm lè w apre w mouri sou kominote a, sou melomàn yo? Kisa w fè ki fè ke anpil moun ki kòm mizisyen toujou pran w kòm egzanp, toujou site non w? Lè w ap fè entèvyou avèk yon chantè, ou di l, si w ap fè entèvyou avèk 10 chantè nan yon emisyon de radyo, chak moun ou di, kilès ou pi renmen? Li di w Ti Jan. Poukisa? Paske se yon gran chantè, m ta renmen sanble avè l. Donk, gen yon enfliyans ke w genyen ki tèl, ki fè ke gen anpil moun ou anbrigade, ou fè yo vin jwenn ou. Yo renmen jan w ye a, ou enspire yo pozitivman pou yo kapab jwe mizik sa. E lè w enspire yo pozitivman pou yo jwe mizik sa, yo fè mizik lan vin plis popilè tou. Paske yon jèn gen dwa ap grandi ann Ayiti, epi li pa gen okenn enfliyans de pyès mizisyen ayisyen k ap jwe konpa, epi li menm l al fè reggae. Se reggae l al fè. Paske jisteman gen yon lejann de la mizik reggae ki rele Bob Marley, ki li menm se entènasyonal. Bob Marley pa limite a yon enfliyans o nivo de la Jamayik, ki se peyi nesans li, se diferan. Se sa n ap rele lejann ki mondyal yo. Moun sa yo gen yon enfliyans mondyal. Lè n ap pale de Bob Marley, se yon nèg yo di w, m t ap li yon liv kote yo di w gen yon seri de kominote ann Afrik, gen yon seri de geto rive, yon mayo Bob Marley sou w kapab sove lavi w. Pou montre w nivo enfliyans nèg sa yo. Donk, ki enfliyans ou genyen, si n rete nan nivo lokal, sèdi o nivo kominote pa w la, swa lokal ou dan la dyaspora, ki fè ke gen anpil jèn oubyen anpil moun k ap grandi, ki renmen mizik, vle sanble avè w. Menm jan jodi an la, yon timoun gen dwa, m t ap gade yon videyo kote gen yon timoun ki ap gade Messi nan yon ekran, epi li just imobilize, l ap gade. Donk, l ap gade Messi k ap fè yon seri de bagay. Depi timoun, timoun nan, Messi an, jwè a gen yon enfliyans sou li. Li ta renmen timoun sa kapab grandi, epi imaj sa fè ke l ta renmen jwe foutbòl. Donk, se sa k rele enfliyans lan pozitif. M p ap pale de moun k ap di betiz, epi aprè, tankou m t ap di o debi, moun ap sote ponpe, frape kò l atè, li pa konn chante, se bri l konn fè, depi mizik lan kòmanse, se rele anmwe, leve de men anlè, epi nou pran moun sa kòm yon moun ki gen yon enfliyans pozitif. Non, m panse ke enfliyans pozitif lan se devlope talan moun nan pou l vin, ou menm tou, pa rapò a sa w fè, enfliyans ou gen sou li, li mete mizik pa w la nan yon lòt palye tou. Donk sa se yon aspè ki enpòtan nan nivo enfliyans enòm ke yon lejann dwe genyen sou kominote a, nan domèn pa l la, sou kominote a o nivo lokal e o nivo de la dyaspora e vwa o nivo entènasyonal. Donk malerezman, nou pa gen yon atis ayisyen pou le moman oubyen yon gwoup ayisyen ki gen yon enfliyans ki ale o nivo entènasyonal kote l fè anpil moun ap pale de li, anpil moun vle sanble avè l. Antouka, si nou konn youn nan fè m konnen, men m pa konnen. Mwen menm dan listwa de la mizik ayisyèn, nou pase de gran atis, se pa talan yo ke pa genyen, men petèt gen yon enpak yo pa rive bay pou vin fè yon lejann planetè. Katriyèm karakteristik la se konstans. Konstans vle di ou pa dwe nan penyen lage. Lè w se yon lejann vivan de la mizik, sa mande yon stabilite nan pwodiksyon ou, sa mande pou toujou kenbe yon nivo, yon standing ki fè ke yo pa janm remete an kesyon pwodiksyon ou. Ekout, si nou pran nan foutbòl, Messi e Ronaldo se prè de 15 an de dominasyon pratikman total, kazi total, avèk yon ti bemòl ke Modric fè yon fo ekòl ladan l, men se 12 balon dò a eux deux seuls. Yo domine le monde du football. Vous imaginez konbyen lig ki gen nan le monde, konbyen foutbolè ki gen nan le monde, gen 2 mesye ki kenbe foutbòl la pandan kenzèn dane, k ap domine tout sa k ap pase nan foutbòl la. Donk, gon konstans nan pwodiksyon, nan sa yo reprezante. Kapab gon ti bagay an jeneral kote yo fè yon match yo pa byen pase, men jamè ke yo fè yon sezon zewo bare. Se la n ap pale lè yo te vrèman au top de leur forme. Epi, nou kapab pran lòt egzanp. Si nou pran gwoup tankou Kassav, qui est considéré comme l'un des meilleurs groupes de la Caraïbe, de l'histoire de la musique caribéenne. Men Kassav, an 2009, lè nèg yo t ap fete 30 an yo, ils ont fait un concert au Stade de France. Se 80 000 moun. Se te alépòk konsidere kòm pi gran konsè an tèm datandans, an tèm de moun ki asiste l an Frans, nan Stade de France. Aprè vin gon gwoup ki rele Indochine, e 1 an aprè ki vin fè depase 80 000 lan. Men kanmenm yon gwoup antiyè, yon gwoup antiyè k ap jwe zouk ki ranpli Stade de France, 80 000 moun. E depi lè sa a, depi lè yo fè kreye menm e kontinye ap jwe, yo gen yon konstans nan pwodiksyon yo. Yo gen yon konstans nan toune ke y ap fè atravè lemonn. Donk c'est un groupe légendaire. Konstans lan mande tou pou gen konstans lan fò gen disiplin, comme je l'ai dit avant. Sa di si mwen gen yon chantè ke m renmen, m ap swiv byen, m konsidere l kòm yon lejann dan sa l pwodui, dan stil distenk li kòm chantè, oubyen yon gwoup nan stil distenk li kòm gwoup. Epi m ale m al gad chantè yon fwa, mwen wè li sou, li tonbe, se leve y ap leve l, se pa paske l fè yon malèz, men li sou nan bwè tafya, oubyen vwa l kòmanse pèdi nan fimen sigarèt. Donk, sa k pase kounye a la? Donk, chantè sa a, li ap pèdi nan konstans li. Osito, stati lejann nan kòmanse afekte. Paske yon fwa w kòmanse ap bay move randman, stati w afekte. Stati w afekte, donk konstans lan se yon eleman ekstrèmeman enpòtan lakay yon atis oubyen yon spòtif anfèt an jeneral ke nou konsidere kòm yon lejann. Il fo gen yon sètèn konstans. Ou se imen, sa ka rive pou yon kesyon de maladi etsetera, ou gen yon ane kote pwodiksyon an ti jan bese. Wi, sa se konpran, li pap afekte stati a. Men lè se pwoblèm de disiplin ki fè ke ou pèdi nan konstans ou nan pwodiksyon an, nan kalite pwodiksyon an, se endisiplin ki fè w rive la, ebyen otomatikman stati lejann sa a kòmanse afekte. Gen yon dènye aspè ki enpòtan, nou pa pran l nan karakteristik, men li enpòtan paske yon fwa ke w gen 4 sa m sot di yo, w genyen l tou, se le respect. Yon moun ki lejann, li enspire respè de la communauté en général. Yon lejann de la musique, yo pap janm nan pale l mal an jeneral. M dwè m di an jeneral, gen de moun fou ki toujou pa janm wè bagay yo menm jan ak tout moun. Sa se dans l'humain, ok? Men le respect, il faut ke w enspire l nan konpòteman w, nan pwodiksyon w, nan sa w reprezante, nan enpak ke w genyen nan domèn ke w ap fonksyone yo. Donk vwala, se te yon enòm plezi kòm dabitid pou m prezante nou kenzyèm epizòd Jessy Talk sa. M ap toujou mande nou kontinye abone a chanèl la, se fason sa nou kapab ankouraje m kontinye, epi sitou aktive klòch la pou nou konnen lè gen nouvo pòdkas ki sòti. One love, God bless.